Hello, hello, bonswa! Jodi a premye jen 2024, aktyèlman la, vòl Carel Agency LTDA ap reyalize. Hello, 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 bonjou, bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye, nou byen? Sa ou sot tande a, se egzakteman se sa li ye. Vòl soti an Ayiti pou antre Brezil yo tounen nòmal. Premye vòl nou reyalize pandan peryòd airport lan te fème an, se yè ki te premye jen an. Vòl sa fèt avèk anpil emosyon, anpil kè kontan, paske moun sa yo ap soufri lontan, gen anpil nan yo ki te kite kay yo pou te vwayaje akoz de pwoblèm airport lan te vin genyen an. Moun sa yo te oblije pa t ka tounen lakay yo ankò. Moun sa yo jodi an la yo o Brezil ansanm avèk fanmi yo, se yon pakèt timoun, se yon pakèt jèn ki vin rankontre fanmi yo tou. Donk sa fè nou plezi jodi an vòl sa reyalize. Ok, n ap di ou menm tou ki gen viza oubyen rezidans Brezil ki bezwen biyè davyon, nou gen plas pou mwa jiyè. Paske mwa jen an, li gentan full. Pwochen vòl n ap gen yo, se vòl ke moun ki te deja peye, k ap tann lontan menm jan avèk moun sa yo, se yo menm ki gen pou vwayaje nan mwa jen an la. Ok, men ou menm si ou gen yon viza, ou gen yon rezidans, ou bezwen vwayaje mwa jiyè, w ap ekri nou nan nimewo ou wè ki nan videyo an, ki se +55 41 9 97 94 83 46. Gen anpil fo paj, m ap di l avan m di sa m pral di yo, k ap mache ekri moun sou Messenger. Carel pa janm ekri ni reponn moun sou Messenger. Fèt atansyon, se fo paj, se pa Carel, se pran y ap bat pou yo pran kòb ou. Fèt atansyon. Nou gen vòl pou sòti o Brezil pou desann Ayiti fen jiyè. Donk si ou o Brezil ou bezwen desann Ayiti, ou bezwen yon biyè davyon, ou kab ekri nou nan nimewo ou wè la. Pye kout pran devan. Ou wè moun k ap vwayaje la yo, se son de moun ki te peye tikè, ki te rezève malgre èpòt fème, yo konn Carel se moun ki genyen kredibilite, se moun seryez. Moun sa yo te rezève malgre èpòt lan te fème. Se sa k fè mwa jen an full, se moun ki te rezève tout peryòd èpòt lan te fème an. Donk, nou toujou disponib pou ba w sèvis nan moman ki posib yo. Pa ezite ekri nou nan nimewo m sot bay lan pou kapab rezève plas ou pou mwa jiyè. Moun ki gen viza ekspire yo, nou fè plizyè demand avèk anbasad Brezil ki an Ayiti an, bagay yo poko 100% ok. N ap tann repons, n ap swiv pou nou wè si ap gen otorizasyon ki bay pou moun sa yo kapab vwayaje. Pasyante, ok?